Bonswa tout moun, Bondye beni w. Mwen se sè Sarah Jean François e jan w ka wè mwen nan espas Church of Glory L'église de la Gloire kote nou ouvè yon espas de pwomosyon pou tout atis evanjelik ki gen yon konsè, yon pwojè mizikal, yon albòm ke w vle pwomote. Nou ouvè espas nou pou nou fè moun konnen w, pou nou ede w vann e fè pwodwi an mache. Jodi a mwen vrèman kontan pou m gen yon atis espesyal ki gen yon konsè ki an cours ki ke nou pral resevwa la nan legliz Church of Glory. Li gentan pare, li gentan prè, nou pral just vire kamera ou menm pou w ka rankontre l. Rete branche, n ap tounen. Jan nou te anonse w, jan ou ka wè, mwen avèk frè Abimael, ki se yon vrèman yon gran mizisyen, ki vrèman gen yon gran talan, ki konn chante. Nou te jwenn chans eksperimante e tande frè Abimael ke w te wè nan videyo presedan ke nou te pase pou ou. E m pral bay frè Abimael le swen pou l prezante l, pou l di w kiyès li ye, e kisa ki enspire l chante, ki pwojè ke li gen an kou e pale nou de konsè li gen k ap vini. Bonswa frè Abimael! Bonswa sè Sarah, nou kontan pou nou rejwenn nou pou yon moman si espesyal. E m t ap reflechi kòman m pral ye ansanm avèk sè Sarah nan jan daktivite sa yo, paske nou konnen etank atis evanjelik li toujou difisil pou jwenn yon moun ki ap sipòte w nan jan de aktivite sa yo. M remèsye w e m si e sèten moman sa ap yon moman de gras e beni. Wi, e pandan ke w ap fè remèsiman, inisyativ lan pa vini pèsonèlman de mwen, men li vini de pastè Gardy an konsè avèk nou, paske w konnen se yon moun ki toujou ouvè pou l ede. E nou te pran swen pou nou ouvè espas sa ak tout atis evanjelik oubyen yon moun ki gen yon pwojè mizikal, ou pa gen yon kote ki ka pwomote w, ou bezwen fè w pase, nou la, nou ouvè e ou pral gade anba ekran an, n ap mete imèl Church of Glory, nimewo telefòn Church of Glory, ou kapab rele nou nenpòt lè epi ou pran randevou avè nou pou nou ba w menm aktivite sa. Pa bliye Church of Glory nan 801 Northwest 143rd Street, Miami 33168, nou toujou ouvè e nou trè reseptif. Bon, frè Abimael, pale nou de ou, kiyès ou ye, e ki kote ou rankontre a mizik, sa k pouse w nan mizik, sa k fè w renmen mizik, e antretan w ap tou pale nou de konsè ou genyen k ap vini pwochènman. Ok, mèsi sè Sarah. Mwen ankò yon fwa remèsye w e remèsye pastè Gady. M panse nan sa ki konsène mwen menm pèsonèlman, e m se moun ki, alò m fèt a Pòtoprens. E kòman m kapab di jan m rankontre avèk mizik? Dabò, non m, ban m rantre nan non m, paske zanmi yo gen dwa konn sèlman Abimael. Non m konplè se Morel Richard Abimael. E nou evre nan domèn mizik. Nan sa ki konsène nou nan aktivite pwofesyonèl nou, nou se etidyan an medsin. E n ap evre nan travay lan, nou jwe mizik, nou ede lòt moun menm jan w ap fè l pou mwen jodi an. E m rankontre a mizik depi lè m tou piti. E di m kapab di nan laj 6 an, m kòmanse chante nan lekòl, nan lòt aktivite. Men apre yon sèten tan, m kapab di, ou konnen depi w pa kretyen, ènmi an ka pran w, li devye w nan nenpòt dimansyon. M te kòmanse vasiye, jwe nan aktivite deyò, jiskaske m vin aksepte Jezi Kris le. 30 janvye 2005. Epi depi lè a, m remèt Bondye tout sa m genyen nan sa ki konsène talan, mizik, chante, tou sa. Jan nou kapab wè e jan nou te viv li tou nan semèn konferans ki te fèt nan Church of Glory, nou te viv talan Abimael, se vrèman yon bagay ekstraòdinè. Se vrèman, se un gran, gran, gran talan. Li konn chante, e li jwe enstriman, li gen vwa, li gen teknik yo. M panse ke li gen package lan pou li avanse. Se sa k fè nou te deside demare sesyon de pwomosyon sa a avèk frè Abimael. Kounye a frè Abimael nou pap tade, nou pral tonbe dirèkteman nan 4 janvye, nan konsè sa ki ap vini kote tout moun, kèlkeswa kote w ye, si w Miami ou envite, si w Ayiti peye tikè w, kèlkeswa kote w ye, vin tande paske li vrèman konn chante, li gen talan, e m panse ke konsè sa li ap yon reyisit pou ou. Pale nou de konsè lan an gran. Bon, konsè a m kapab di, m vin pran konsè a la sou do m, men se yon konsè ki te konn abitye fèt deja, paske ou konnen m sòti nan legliz SBN Ministries, se la ke mwen ap evre avèk Pastè Luna Marchand. Lefètke m vin legliz lan etanke moun ki konn chante, ki jwe enstriman, e pastè a te di, bon, frè Abimael, m remèt ou tout bagay, prepare konsè lan, epi nou planifye dat, nou pran tonbe nan 4 janvye, paske yo toujou fè konsè yo premye samdi nan mwa janvye a. Sa vin fè ke m gon pakèt lòt atis ke m kwaze nan espas lan, tankou Sè Naomi Lucrette, Pastè B. Emile, Raymond, Sè Joline, Brother Max, e nou gen Frè Davidson, ke nou konnen, avèk yon pakèt lòt atis ankò. Nou gen timoun ki ap sòti nan SBN e k ap danse nan pwogram sa a, epi nou gen Pastè Rob ki ba nou lòt moun ankò, e nou gen plizyè lòt legliz ki mete ansanm avèk nou pou nou reyisi pwogram sa a. Kòman nou fè l? M fè ansòt ke tout legliz ke m konn al ladan l e rann yon sèvis, mwen pran yon kantite moun ladan epi nou fè yon sèl gwoup pou nou chante la glwa de Dye nan jou sa. Se sa, se konsa preparasyon an ye, e n ap travay, e fòk mwen di w, se maten an m antre lakay mwen paske m te nan stidyo, n ap travay paske nan konsè lan m vle tou ofri dezyèm albòm mwen, tou sòti dezyèm albòm nan, men kòman n ap fè sa? Se ke w p ap gen pou w achte l, w ap sèlman vini w pran yon CD epi w bay yon ofrann volontè. E gen moun nan legliz lan ki di, Frè Abimael, w ap viv nan yon peyi, bagay sesi, fò sela, fòk ou. M di non, m pa resevwa lòd nan men Bondye pou m vann mizik. Moun nan ap annik vini, li vin pran yon kantite mizik pou l al beni lakay li, epi li menm se jan Bondye beni l, li bay yon ofrann volontè. Anpil aranjman ap fèt, anpil bagay ap fèt pou konsè sa, sè Sarah. Alò, frè Abimael, ou gen yon premye albòm deja ki sòti? Wi, m gen yon premye albòm ki sòti ki se Gloire devant le trône. Konbyen tit li gen sou li? Li genyen 10 mòso. Ok. E nouvo albòm sa ke w pral sòti? Si l pa yon sipriz, ou ka di nou konbyen tit ki gen sou li e kòman l rele? Li, alò, tit albòm sa se, e li k ap tit konsè lan tou, Mirak pa m nan posib. Epi l ap genyen 12 mòso sou li. Èske mizik ou te jwe legliz la ap sou albòm sa? Paske albòm sa m bezwen fò l gen mizik ou te jwe legliz la. Ebyen wi se sa, n ap travay sou sa. N ap travay sou sa, kòm tankou nou kapab di nou gen yon ansanm de mizik ki deyò deja, kòmsi ki videyo klipe, zanmi yo kapab al gade sou paj nou sou YouTube. E si w ale sou YouTube ou ekri Senyè m antrave. W ap jwenn mizik nou si w ekri M pa t fèk moun de byen se youn nan videyo ke nou fèk sòti pandan nou isit Miami. Nou genyen Mwen renmen w epi nou gen mizik sosyal tou ki sòti pou timoun ki an domestisite yo, timoun ki restavèk yo, ki se An nou ede yo. Alò se An nou ede yo p ap sou albòm nan paske se yon mizik sosyal. Men aprè sa 3 mizik sa yo m di nou yo n ap jwenn yo sou albòm nan, sou CD an lè nou achte l oubyen lè nou genyen l paske nou di e pa achte. Se konsa. Alò m panse w ap jwenn mizik ou t ap tande a, se sa. Dakò. Ok. Frè Abimael, nou pral fè yon bagay pratik. Nou pral dirèk nan konsè la la. Ou pral ba nou dat, lè, adrès. Ok. E dat konsè a, jan nou sot di l talè a, se 4 janvye, si Dye ve. E konsè sa l ap fèt nan legliz Shalom Community Church. Alò, m pa fin gen adrès lan, m panse n ap gen adrès lan, n ap ekri l anba live lan pou zanmi yo. Anplis, nou genyen pri konsè lan ki se 20 dola. Tankou moun tankou sè Sara yo, tankou pastè Gardy yo, y ap peye 20 dola. Tankou moun ki menm wotè avè m yo, ap peye 10 dola. Lè di timoun yo ap peye 10 dola. Se konsa li ye. E jan m te di w deja, n ap genyen sè Naomi Bisret, n ap genyen pastè Raymond B. Emile, n ap genyen sè Lucie Lucas, n ap genyen sè Joline, sè Rebecca, n ap genyen les Sœurs Unies. E gen anpil moun ki te konn tande les Sœurs Unies deja, men n ap genyen yo, n ap genyen Brother Davidson, n ap genyen Brother Max ki ap nan konsè sa avèk nou. Epi n ap genyen Sister Stephanie k ap la tou pou danse, n ap genyen gwoup Holy Fire k ap la pou danse. E gen yon gwo sipriz pou konsè sa, m pap di l, se lè w vini sè Sara w ap konnen. Yeah, se lè w vini w ap konnen. Se te yon plezi pou mwen jodi an pou m te rankontre frè Abimael. E plezi a te deja kòmanse depi nou nan Church of Glory kote ke m te tande l ap chante. Se l ap toujou yon plezi pou mwen tou pou m resevwa ou menm yon atis evanjelik, ou menm ki gen yon pwojè evanjelik, ou menm ki gen yon pwojè an cours. L'église de la gloire ouvè pou ou. Just kontakte sè Sarah nan nimewo ke nou pral mete anba ekran an. Ou menm frè Abimael, si yon moun vle sipòte w, si yon moun vle rele w nan kad konsè la, nan ki nimewo l ka jwenn ou? Ok, alò si yon moun vle sipòte nou nan konsè la oubyen pote kòmsi tèt ou tou ba nou, paske lè w vin nan konsè la li vrèman ede nou, w ap kapab rele nou nan nimewo sa ki se 786 655 20 02. 786 655 20 02. Mèsi frè Abimael paske w te reponn a envitasyon nou. Mèsi a ou menm tou ki pral kontakte nou byento nan pwojè pa w. Church of Glory ouvè yon espas pwomosyon pou tout atis evanjelik ki vle yon espas pou li pwomote èv li. Frè Abimael, m konnen pwochen rankont lan li pap 4 janvye paske n ap gentan wè ankò. W ap vizite nou nan Legliz de la Gloire e w ap toujou avèk nou nan aktivite pèsonèl nou. Men se sur ke 4 janvye mwen menm sè Sarah m ap la ansanm avèk ou, ensi ke tout kominote evanjelik lan ki ap evre nan Miami e lòt moun tou ki nan dyaspora ki vle patisipe avèk nou. Mwen di nou babay, a la pwochèn, epi rete avèk lapè de Dye. Ou se trezò ke m ap chèche, ou se tou pou mwen. Mwen te jwenn yon kado presye, si m kite ou, m ap egare. Ou se tou pou mwen, oh. Ou se manman m lè m pa gen manman. Ou se papa m lè m pa gen papa.